Rele Fabio pou mwen. M pap kapab non. M pap kapab. M pap kapab. Fò fèmen live la. Wè, epi yon pakèt moun pran foto ti nèg la, y ap poste l, y ap fè konnen se bandi. Wè nou mechan konsa. M pa t atann sa. M pa t janm atann ke polis Ayiti t ap retire lavi yon jèn gason ki prefere kanpe nan solèy, bat mizè, pase mizè. Ebyen guys, jèn aktè sa ke nap gade la yè pran plizyè bal nan men polis aprè yo ta fè konnen se bandi ke li menm li ye. Nou gen Milova ki te monte live ebyen enkonsolab e 100 konte nou te gen lòt aktè tou ki te monte live ke nan videyo sa nou pral fè w viv. Mezanmi se avèk anpil tristès ke yo touye jèn aktè sa ki jwe nan plizyè feyton. Map kite nou viv, pran san nou, pran tan nou e gade tout videyo sa. Pa ezite like, abòne e pataje guys. Kisa se kado sa m jwenn pou fèt mwen? On moun ki rete nan peyi sa, si w pa gen lòt opsyon al andeyò al jwenn fanm ou kite vye kaka peyi sa bay polis avèk bandi pou youn tiye lòt. Maten an m ap pale ansanm avèk ti nèg la, m ap pale ansanm avèk ti nèg la. M ap di Fabio pa soti, Fabio pa tande, m ap di Fabio pa soti. Kounya la pou nou pran ti nèg la pou tire l plizyè bal nan tèt. Epi nou fè konnen ankò se yon bandi kisa l vòlè pou nou. M pap kapab. Mezanmi, m pap kapab, m pap kapab. Fabio, youn nan timoun nan gwoup la m plis alèz. Ki respekte m, ki pa janm leve tèt gade whatever moun li ye a, li toujou prèt pou l rann tout moun sèvis, pou li retire lavi ti nèg la konsa. M pap kapab. Fayinay, m pap kapab, m pap kapab. Pou nou pran lavi yon jèn aktè k ap pase mizè, k ap goumen, se te tout rèv li pou l vin Sendomeng. Paspò l fèt, l ap tann viza pou l vin Sendomeng, pou l vin jwenn mwen. M tanzantan m ap pale avè l, m ap di m ap vini wi, m pa pote Ayiti. Kareman nou tire ti nèg la. Aprè sa n ap pran foto l poste sou WhatsApp voye nan gwoup di konsa s on bandi. S on bandi. M pap kapab, m pap kapab, m pap kapab. 2 desanm, 2 desanm ansanm avèk me m ap sibi yon pakèt bagay nan lavi m. Lè m ap eseye reponn, lè m ap eseye wè si m ka souri, men rezilta m vin jwenn jodi a ankò. Way! Mezanmi e jan n tande a menn. E bagay serye e Farinay yo gentan voye foto a ba Farinay li gentan voye l ba nou misye mouri tout bon menn. Misye gentan mouri misye mouri tout bon menn. M pat kwè non m panse e bòz moun yo tap fè men nèg la mouri tout bon menn. Gèt manman Ayiti monchè. Kòman bandi an? Sa nèg la konn gen a moun mesye? Prezime bandi, sa Fabio konn gen a moun? Nèg la, si nèg la tap bandi, nèg sa yo konn kot bandi yo ye byen. Si nèg la tap gen a moun mesye, nèg la rantre kòl nan sinema lap degajel pou nèg la defann 50 goud menn poul met bagay nan pòch li. Men menm sinema e pa bagay m te renmen non. E pa li pa m te vle mwen non. Leta mande w papye, ou genyen l. Yo mande w pou al lekòl, ou genyen l. Yo mande w aprann metye, ou genyen l. Kòm sinema, ou panse si te gon bagay serye, tout moun ki nan sinema yo jèn yo e sa yo t ap fè? On chawony peyi santi kaka menn. Baz mwen map vann channel youtube mwen an menn la 16 k li gentan monetize m ka fè kòb sou li nan gyèt manman pou ayiti. Konn sa m di w la m fini baz. Wè m te kanpe sou sinema pandan 2 mwa, e pa gen anyen k ap fè m fè kaka ankenn anyen atis. M pa gen foli. M fèt a tout talan m, talan m ret nan mwen menm m mouri avè l li fini. Serye wi baz. Mwen m te pran bagay la pou blag paske mwen menm tou mwen konnen moun yo e bòz y ap fè menn. Ou konprann? M vin wè yon foto konsa konsa pou yo tire yon nèg nan lari, yon jèn konsa menn. Pandan l fin depanse nan li. Alò kòmsi si Ayiti te gen yon bagay ladan nèg la e foli l t ap e foli sa l t ap genyen. A tout yon peyi gen kidnapin ladann nèg al nan tounaj. Pa gen kidnapin al nan tounaj. Peyi bloke la nan tounaj. Nap fè yon ki sakrifis. Konya konsa pou yo detwi lavi yon timoun menn. Prezime bandi nan koko manman yo, yo konn kot bandi yo ye byen. Kot bandi djòl santi parèy yo a konn kote yo ye byen. Nèg a ye nan sinema li ye monchè. Nèg a ye nan sinema li ye. M panse, si n t ap viv nan yon bon peyi, menm lè, gen kesyon k pou poze menn. Kisa? Kisa? N ap fè abi, detwi lavi jèn kòmsi paran timoun nan fin peye lekòl pou li fè yon pakèt bagay. Epi lè paran an ap atann kòmsi menn pitit li ka ba l yon espwa demen kounye a e konsa l vin mouri mesye. Mesye nou raje. Seye nou raje men. Nou fè Ayiti mal. Kòmsi ki avni mwen menm m pral jwenn men. Konprann? Kòmsi mwen menm kòmsi pa m pase mizè avè m. Pakèt bagay kòmsi kote kote avni an? Kote l? Nou raje men. Nou mesye nou kraze peyi a. Ase imajine w. Tout ti jèn kap vin yo kounya, sak fini lekòl yo gen diplòm nan men yo gen bagay, yo pa ka travay. Kounya se bandi kap tiye yo, yo. M pa kwè konsa l tap ye non men. Mwen menm m pa panse konsa l tap ye. Bon bò li men. Paske m viv twòp bagay devan m. Mwen m bwa laj mwen m viv twòp bagay, viv rat pa kaka, sesi sela, yon pakèt lòbèy. Manifestasyon peyi bloke 3 mwa pakèt kaka m wè yo devan m. Pandan se tan paran m e pat sa l te espere m mwen l peye lekòl mwen pou m te pou m te ede l demen. E konsa pou peyi a vin kanpe? E konsa pou peyi a vin kanpe la? A monchè. Humm. Se nou fè nou mesye. M pa ba n manti menn. Yo. Kounya la nou fin tiye nèg la, nou met dosye bandi sou li, pa vre? Anben, kòm e nou k mèt latè, se Bondye k ba nou pouvwa, e sa m ka di. Ay m panse, se pa t Bondye ki te ba nou pouvwa. M panse yon nèg konsa, nou te ka wè l, Bondye te ka epanye l, li te ka di, menm yon moun te ka kite l gentan di. Konprann menn. Klè, e Bondye ki ba nou pouvwa, e nou k mèt latè, e nou k dirije latè apre Bondye. E frè, e ti frè Jezi n ye, e ti frè Bondye n ye, e ti frè Leseyè n ye, tonton Leseyè, e m pa konnen sa n te ye pou li a, mon konpè l oubyen kouzen l, e nou k te batize Jezi avè l. Konprann? Bon, antouka, e peyi nou, nou fè sa n vle avè l, konprann? Nou detwi lavi jèn ki fin prepare, paran yo ap tann demen nan men yo. Yo men, m pa konn Fabio konn nan kont a moun, Fabio pa t zanmi m. Men Fabio te jis wè m li ban m respè. Ou konn sa m di w men. Nèg a nan sinema maten, midi, swa men. Nèg a peyi bloke men nou la n ap goumen. Ou konprann? Men m pa kwè e sa men. Kounye a nou fin tiye nèg a nou met dosye bandi sou li. Ou konn sa m di w nan? E n poko janm wè nèg a kòmsi sou televizyon ap pase ke l te fè yon bagay, l ta zam nan men l te diside dat. Nou pa jwenn ni a zam sou li, nou pa jwenn ni a bout kouto sou li. Nou gentan met dosye sou li e bandi li ye. Ebyen, e, kòman m te ka di bagay sa a? Mon konpè Bondye yo, kòm e nou ki te batize Jezi a Bondye, ou konprann? Kòm e nou ki te batize Jezi a Bondye, Bondye te, e Bondye ki ba nou pouvwa, a e frè Jezi n ye, frè Bondye n ye, tonton Jezi n ye, gran frè Bondye, ti frè Bondye, m pa byen konnen. E Bondye ki ba nou pouvwa. Degaje nou. Konprann? Lè n fin, lè n fin, lè n fin retire lavi moun, lè nou fin retire lavi moun, lavi jèn ki fin prepare, pare w ap tann rezilta deyò a. Sa n ap fè nou menm? Kòm nou menm lè n fin fè bagay sa yo, e adwat Bondye n prale. Bondye ap rezève yon plas pou nou nan paradi a. Ok?